sou chanèl Jerry's Production an, w ap make Jerry's Production, w ap jwenn tout sa w bezwen, tout kalite feyton, epi w ap abòne, w ap peze ti klòch la, epi w ap bay yon like, tèt anlè, ou konprann, si w bezwen plis enfòmasyon sou Jerry's Production, w ap make 8 29 Sa misye gen pou konsa menm? 52 58, epi w ap rele Jerry's, w ap jwenn tout. Yo, sa w gen pou konsa? Sa k gen la, sa k gen la baz? Wi, ou pa konnen DLS Production, sa vle di yon feyton ki fèk sòti, yon feyton la. Kiyès ki DLS la? DLS Production monchè, depi w ale sou YouTube la, ou tape YouTube epi w make DLS Production, tout bèl videyo ap moute baz. Oh, ki feyton misye ap ekri la? Misye fè, li gentan sòti epizòd 2 a, epizòd 3 a m ap tann. Pè Bwa Pen, yon istwa. Ay, li ka bèl vre wi misye. Ah, se bèl videyo, bèl feyton. Si. E sa fò pou konsa menm? Ah monchè, feyton an bèl monchè, se di m ap di moun sa. Ou konnen, fò nou mache di moun sa, lè nou se Ayisyen, nou wè on jèn Ayisyen ap avanse, nou sipoze ede l avanse. E kounye a pou w la ladan w prale la? Ladan m prale monchè, ou konnen fò m al nan repetisyon an, m patisipe nan feyton an tou. Ah men fò m ale, fò m ale. Fò m ale tou men m mèt, si m prepare m kay gade. Ou kay gade monchè, ou kay gade, senpleman, senpleman, senpleman depi w pa al nan gwoup la, w ap bay sèk sa fè cho epi w ap antre nan gwoup la. Enben, ala ke m non, ala ke m. Enben, ann ale monchè, gwoup la se la l ye wi. Kite yon kòmantè, nou konprann, you are love. Bon, hello guys, fanatik Jeunesse Production, kòman nou ye? Jodi a nou pase sou chanèl Jeunesse Production an pou nou vin di w ke ou pa bliye pase al abòne avèk chanèl la epi pataje, paske Jeunesse Production fenk gon feyton ki sòti la ki se Pè Bwa Pen yon istwa. Nimewo 1 li gentan sòti, nimewo 2 gentan sòti. Bann pou pa rate nimewo 3. Bon, nou konn kiyès li ye deja, se Papito Production. E bon, m swete nou pase al abòne ak chanèl Jeunesse Production an e pataje, e konsa ou pap regrèt ditou pou w vin gade granmoun nan ki se yon istwa. Bon, fanatik yo, m renmen nou anpil, one love. Pase sou chanèl Jeunesse Production an epi abòne avèk Jeunesse Production. Al fè sa kounye a pandan w ap gade videyo a, peze ti klòch la epi abòne epi ban nou love la.